sa, pa vin di m, pa vin di m se renmen w renmen ti mal la, hein. Ah bon? Oh my God! Ah, ki kote m te ka ale la non? So, lave, man. Ah, nan lavi sa baz, ou pa janm ka konnen sa ta di sa jounen jodi a fenk ta rive tout kote nan lakay ou. Ou pa wè pyès zanmi, donk sa parèt yon ti jan di. Alò m pa ka rele ti mal non. Eseye rele misye pou mwen. San peche m ta rele misye. Yeah man, Antisfed man, sa k ap fèt? Yeah, Ti Mal, sa k ap fèt? Ou konnen patnè pa m men, nèg poze men, nèg ap swiv men. E ou menm patnè pa m men, sa t cho men, di m non papa. A monchè, nou poze men, a m pa tande w men, ou lage m men. Bagay yo pa fèt konsa, aprann gen zanmi men. Pa lè bagay yo bon sèlman mesye pou nou konnen nou gen zanmi mesye. Ah patnè pa m men, se pa mwen ta vle lage w, pa bezwen enkyete w monchè, patnè w pa lage w monchè. Pa panse negatif dakò baz, panse pozitif men. Se lòm nou ye, men pran konsyans. Ah monchè Fed patnè pa m men, olye w ap pale de tout bagay sa yo men, di m kote w ye men, m rive sou w koun koun kounya la baz. Ti mal nan lari men. Monchè m lakay mwen pou kont mwen la. Eben Fed men, patnè pa m men, m sou w kounya baz paske bon yon ti plas mwen ye la, bon yon ti tèren m ye men, m sou w kounya baz. Ah bon, ou nan wout la men. Eben m ap tann ou baz. Ok. Oh! Zanmi pa m, patnè pa m men, sa k ap di la menm papa? Sire. Ti patnè pa m. Ah monchè men. Ah ban m bon chèz monchè, ban m bon chèz. Bon chèz. Bon chèz, bon chèz. Di m non papa, sa k gen la menm men? Eben ti man, nou poze. Monchè lè m nan papa men nan wout la m te, m te tou nan wout la, m te gentan fè plan pou m te vin lakay ou men. Mesye. Ah monchè. Eben men, sa w konnen k pase? Yeah, di m. Pale m non men. Ah, ou konnen men, jis nou la nou poze trankil papa. Ah, nou poze trankil men. Ah, ou konnen monchè, n ap swiv aprè w. Aprann. Baz, m pa kache di w papa, lòt yè, yè te ki jou? Yè? Baz, non, yè patizan m al nan yon ti ble baz. Ti ble sa patizan men, lè w anndan ti ble sa ou fè konsa, konsa, konsa baz. Ou tande ti ble. Nèg enbesil, se sa ou kite toujou menm. Sa k pase? Dat ou sot nan mòn baz. Ay se ti ble. Lamè wi sa rele. Kòman? Lamè, lamè. Lamè yon te al benyen? Ah, monchè, mwen menm baz, se ti ble m di. Depi mwen di w ti ble, ou pa konprann sa, se pwoblèm pa m. Kare, monchè, kare, mesye. Lamè, monchè. Gade. Lè m ap pale w patizan, mwen nan ti ble sa patizan, mwen fè konsa, fè konsa anba dlo a baz. Chak segonn m dwe leve, si m pa leve m ap mouri. Chak segonn, fè fè konsa. Kare. Monchè, bon bagay, papa. Ti moun patizan, mwen. M ta renmen al avè w pita. Ti ble sa twò bon monchè. Pa nan bagay sa la menm, pa nan bagay lamè la menm baz. Pa vin pale m de bagay lamè menm ditou ditou ditou. Bon paske gon lè menm m al nan lamè baz, m pa kache di w non. Lè m rive nan lamè a menm, m gon sèl swaf dlo ki pran m patnè pa m. Baz, m pa kache di w m bwè 3 gòje dlo. 3 sale po. Monchè men, Depi lè a m di m fè rasta, m pa gen dwa janm al nan lanmè ankò. M gon ti pisin dèyè a, men ladann m ale baz. Monchè, depi w wè m swaf, m konn tou bwè ti dlo m ladann epi Men ki pisin w ap pale menm? Pisin! E pa inodò dlo a? Non, monchè, a inodò dlo a. Ah wi. Ou p ap kite menn. Ah monchè. Ah, m pa nan de sa, kite sa. Monchè, pale m, pale m, pale m de ti mennaj ou an non. Sa k pase? Ki mennaj? Ti mennaj ou genyen an, kòman sa ye menm? Mwen lè mal di. Ah, monchè! Ou konnen, nou la nou poze trankil. Poze trankil. Kòman sa ye? Trankil kòm toujou. Monchè, kòman sa ye? Wi, bon. Kòman sa ye? Kòman relasyon an ye? Ah, non, monchè, relasyon an cool. Ou konn tande cool, baz, relasyon an cool, cool. Monchè, m pa kache di w sa, baz, mwen amourèz, wi, baz. Men relasyon an cool. Ou damou, menn? Ah, monchè, sa pa damou. Ou malad, menn. Sa se amoureux. Se malad, menn.